Granmoun, ou p ap ka jwenn yon sòm, entèl la ka granmoun. Lè m te nan laj la, mesye, m pa t visye konsa non. Pa bon zèn. Ah, monchè. W ap fè kaka, pa vre? Men m pa nèg ki manje anpil nèg sa. Sa vle di kisa? M sispèk sa, men. M pa fèt pou tan sa la. Kaka k pral voye. Pa enmède l! Ah, misye vin fè la nèg. Ah, monchè, fò jere piti. Sa vle di kisa? Jere kò. Anyen m p ap di. Ah, monchè, fò jere piti, yon timoun nèg la, monchè. Jere nèg ki sa pa bon. Zewo. Mwen m ap di w sa klè frè, lè m te nan laj la mesye m pa t visye konsa non frè. Afè lè moun ap manje m trave devan moun nan, m pa konn konsa tande frè. Monchè tout sa w pale la kaka w ap pale monchè. Fò w jere piti a men non timoun nèg la ye monchè. Ban m anmède m ap bay, m pa gen pwoblèm. Vini non frè. Kaka k pral voye. Ban mwen. Grenn mwen. Poko bwose non granmoun, ou p ap ka jwenn yon sòm, entèl la ka granmoun non. Manman! Sa vle di kisa? Pizza pa bwose, m p ap ka jere patwon. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Sa k konnen? Kounya pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Sa misye di la? Se pa fòt ou granmèt.